Jan m ap di an, m pa konnen l. Men, m tèlman konn ap tande, m tèlman konn ap tande misye ap di, m tèlman konn ap tande misye ap di tenten sou Viv Ansanm, m te kòmanse mennen ti ankèt mwen sou misye. Sa vle di, Etzer Emile se pa yon moun ke mwen te twò konnen, sof ke m te konn tande misye kòm ekonomis. Men m potko konn fasèt politik la. Men m te jis konn ap tande misye kòm ekonomis. Lè m pral enterese a Etzer Emile, se lè Etzer Emile vin kòmanse ap atake Viv Ansanm. Mwen menm antanke prezidan e pòtpawòl Viv Ansanm, yon moun atake m, premye sa m fè, m al chache konnen moun sa kiyès ou ye, mwen aktive dwòn mwen, mete l anlè, m al chache enfòmasyon pou m konn ki moun ou ye, èske w se yon moun ki dwat, ki fè ou vin oze ap vin kilpabilize moun. Paske an Ayiti, se vòlè ki bay vòlè pi gwo kalòt la. Men, semèn nan la, Etzer Emile pral fè gwo tole swit a yon deklarasyon ke li te fè depi an septanm. Kounye a, moun k ap fè kapital politik yo pral pran sa Etzer Emile te di an pou yo vin fè kapital politik yo. Men nan menm entèvyou sa, pèp la, e 293 moun k ap tande m nan, tande Etzer Emile k ap pale de Viv Ansanm. Tande sa. Ann aksepte ke pafwa nou te dwa imen yon ti kras akote, pou ke nou konstwi bagay. Nou tout se mete vyolans lejitim nan branl pou kapab adrese pwoblèm nan yon manyè solid. E fè se la nou pran fòs lejitim. Pa nan pase nan men, pa nan negosyasyon tèt chat, pa nan dezarmeman tèt chat. Mwen kwè mwen menm, fòk ke peyi a mete l djanm pou ke li bay tèt li mwayen pou sa moun pou kapab jwenn zòn yo pou nenpòt sa pou yo fè. Se la a nou prale. Bon, sa fè mal. Peyi etranje a konnen ke li pa sipoze negosye ak teworis. Li menm la konseye yo pou negosye avè yo. Paske nou, Miami la, se ta gen zòn de non nwa, yo pral di ap negosye ak moun k ap fè krim. Menm peyi sa yo, y ap mande w menm se negosyasyon pou fè avèk moun k ap fize mesye. Donk, w ap se negosyasyon avèk son bagay ki sa la, sa ap pèdi tan. Wi, sa garanti k ap chèche pi boul. Paske se chak jou mwen yo fè live, yo di dezòmè, tout moun ka pase kafou. Ka pase wè m. Dezòmè, tout moun ka pase pikan. Ka pase. Paske w pa ka fè pawòl moun sa a konfyans. Moun nan pa ka itilize vyolans, epi anfas, ou pa Jezikri. Ou pa ka ba lòt pastè a pou l frape. Il fò ke w kapab kontre li avèk yon fòs ki siperyè. Men, si se blan n ap tann ki pou fin, padon, pou fin fè travay la pou nou, ki kote n prale a? Ok. E mwen te vle atire atansyon tout moun e ke sa ke m pase voice video sa de Etzer Emile. Nan menm entèvyou Etzer Emile te fè a, se nan menm entèvyou sa ke li t ap pale konsa de Viv Ansanm. Yon nèg ki di, yon nèg ki di prizon twò piti pou ou, se yon nèg se lanmò l mande pou ou. Atansyon, yon nèg prizon twò piti pou ou e lanmò l mande. Li di l pa nan dezameman tèt chat. Li pa nan pase, men fò leta dote tèt li, fò leta bay tèt li seri de gwo mwayen ki pi pwisan ke Viv Ansanm e ke pou yo fini avèk sa k gen la. Li di e ke blan nan pwòp peyi l konnen yo pa negosye a teworis. Se la m ap di w, menm si misye te gen tout kalite diplòm, lisans, fò misye konnen ke e sa pral depann de ki moun ki nan men ki moun e ke blan an p ap negosye. Petèt se sa sèlman, m panse ke misye genlè pa metrize paramèt sa yo. Sa pral depann de ki moun ki nan men ki moun. Ou konprann? Gen gran blan, gen peti blan.